Chak fanm, chak gason te dwe gon galil koken nan do l. Alò, lè n ap pran lari a avèk bagay kidnapin sa a, ki bay moun strès, ki fè moun fè sik, tansyon, gen moun ki mouri nan pwòp kabann yo, yo pa leve ankò. Ò, bagay Anèl la, fòk nou vin la pou nou regle sa. Anèl dwe soti pou l al vake a okipasyon li, paske nan jan peyi sa a ye la, monchè, jan m sot di w la, chak nèg te dwe gen manch lang yo nan men yo. Donk, se pou sa k fè nou vin la a, pou nou obteni liberasyon l. E n apral obteni liberasyon. Mèt Jòj, ministè piblik di li pa gen dosye a nan men l. Lekti sou sa, silvouplè. Mèt Jòj toujou konfyan. Mèt Jòj toujou konfyan. Ou konprann? Paske nou wè talè a la, plim leve sou do m, e lwa manke pran m anndan. Mèt Jòj, ministè piblik di li pa gen dosye a nan men l. Lekti sou sa, silvouplè. Bon! Bon, ekoute, se misye ki ministè piblik, se li ki fè dosye ki fè Anèl Belizaire vin la. Donk, lè li wè yon pleyad avoka vin la, se nòmal pou ke l sòti. Kò ta dwe sòti tou, gen de avoka ki debake la, fòk yo sòti. Donk, ou konnen ke w ap vin. Ce qui s'est passé explique clairement l'incompétence des commissaires ou bien des représentants du ministère public. Écoutez, si vous êtes chef de la poursuite pénale, de grâce, ne venez pas prétendre que vous n'avez pas eu vent du dossier. C'est vous qui devriez préparer le dossier. C'est vous qui devriez charpenter votre dossier. D'ailleurs, nous sommes déçus parce qu'au niveau de nos cabinets respectifs, on a passé toute une nuit à préparer une plaidoirie d'une grande facture. Bon, lè n rive la, nou wè se similak sa. Donk, franchman, ça ne nous a pas plu paske, une fois de plus, nou konstate ke jistis ayisyèn nan mande yon efò monumental. Il faut voir les personnes qui composent la justice, il faut voir le mode de donner justice. Ou konprann? Donk, sa k fèt la ankò, c'est une atteinte aux droits fondamentaux de la personne humaine. Nul ne peut profiter de ses propres erreurs. Malheureusement, kou lan di qu'elle n'a pas été correctement saisie. Ou wè sa m di w lan? Donk, si se ou k chèf pousuit penal, si se ou k prepare dosye w, mwen menm kòm avoka, ou site m a konparèt, mwen vini. Men nan, lè m mande w libere pwovizwaman, fò w libere l. Men pa vin di m ke c'est pas moi qui suis responsable, je n'ai pas été consulté, et cetera. Donc, je ne retiens pas le dossier. Donk, sa nou fè mal. Sa koz des préjudices aux prisonniers politiques, Killick, m ka di w ke pitit Killick lan pral gradye la 13 me pwochen. Donk, s on afwon. Sa di sa, ça aura des conséquences énormes sur la morale oubyen le fonctionnement du psychique de Killick, paske pitit ap gradye, se yon bèl fèt pou li, li pa la. Men malerezman, nous constatons que, encore une fois, le complot contre les droits fondamentaux de la personne humaine prend sa forme. Donk, nou menm kòm avoka, nou menm ki fè pati du collectif des avocats pour la défense des droits de l'homme, on continuera à dénoncer ces violations flagrantes, on continuera à dénoncer cette souillure.